Espesyalman ou menm k ap gade videyo sa. Non pa m se Kofi Kensito, non datis mwen se Rocher. Non pa m se Steve. Non pa m se Wadji, atis MVD Production. Prezans nou la jodi a, se pou nou anonse w yon konkou ki ap fèt sou chanèl VD Production avèk ou menm ki ap swiv. Reyèlman, n ap òganize 3 konkou. Premyè konkou a ap kòmanse sou feyton nimewo 10 nou pral lage a. Feyton an ki se Akoz Manman. Kisa ou menm k ap gad feyton sa ou gen pou fè? Ou gen pou al gade feyton an, ou like li, epi w abòne. Aprè sa, w ap fè yon screenshot. Lè w fin fè, pa di m nou pa ka fè yon screenshot. Kisa ou gen pou fè lè ou fin fè screenshot la? Ou prale nan kòmantè yo, w ap wè yon nimewo ki nan tèt la. W ap pran nimewo sa, w ap anrejistre l sou telefòn ou. Epi lè w fin anrejistre l, w ap voye foto a ba nou pa WhatsApp, pase w ap wè nimewo a moute pa WhatsApp, se VD Production. Minit sa nou gen pou nou voye ba ou a, li ka 50 goud, li ka 75 goud, konsa tou li ka 100 goud. Kèlkeswa rezo w ap itilize a, ni Digicel, ni Natcom. Pa bliye, li ka 50 goud, 75 goud, 100 goud, pa plis. Dezyèm konkou nou ap gen pou nou òganize a, ki ap lòt semèn, kisa ou gen pou fè? W ap fè yon kòmantè anba nouvo videyo ke nou pral lage a. Fòk kòmantè sa ke w fè a genyen plis ke 10 like. Sa ka rive ou genyen plis ke 10 like, gen yon lòt ki gen 25 ki arive pran kado sa ke VD Production ap bay la ki se 250 goud minit, depann de ki rezo w ap itilize, si se Natcom oubyen Digicel. Pa bliye, pandan w pral like kòmantè zanmi w lan, pase abòne ak chanèl VD Production an, silvouplè. Twazyèm konkou k ap òganize sou chanèl YouTube VD Production an ap kòmanse premye fevriye, l ap fini 14 fevriye. Premye ganyan ap genyen 500 goud minit. Dezyèm ganyan ap genyen 250 goud minit. E twazyèm nan ap genyen 125 goud. Pa bliye, premye fevriye, n ap lage yon videyo. Se nan videyo sa yo, w ap jwenn tout sa m sot site la yo, tout minit yo. Pa bliye, w ap fè yon kòmantè anba videyo sa. Kòmantè w la dwe baze sou Sen Valanten. Konkou a fini 14 fevriye. Kisa w ap gen pou fè? Moun ki fè pi bèl tèks sou Sen Valanten an, se li menm k ap genyen. Ou pa bezwen panse w ap gen pou kò w. Ap gen premye, ap gen dezyèm, ap gen twazyèm. Pou reklame prim nou yo, n ap fè yon videyo, n ap site non 3 moun ki genyen yo. Nan videyo sa, n ap kite nimewo nou. Depi w tande non site, ekri nou sou nimewo sa pou reklame prim ou. Pa bliye, staff VD Production an pap ka patisipe nan konkou sa yo k ap fèt sou chanèl YouTube VD Production an. Mèsi pou konpreyansyon nou. Mèsi a ou menm, m espere ke ou deja patisipe nan konkou nou yo. Pa triche, ba yo pa gwo, kanmenm n ap vin ak lòt bagay toujou. Bòn chans a ou menm ki patisipe nan konkou a, fè fanmi w zanmi w abòne ak chanèl VD Production an, mèsi.